It's Kiss and Tell. He knows about us. This doesn't have to be a problem. You know it is. TGIF's season finales, Thursday on ABC. Reality may cause allergic reactions such as itching, rash, hives, and trouble breathing, which can happen days after use. Call your doctor or get medical help right away if you have symptoms of Protect his soul. If you're so bound and determined to do this, you know, you need to talk to somebody who's objective. Somebody like Stella. You trust her, right? Kay sa la. M pa sonje nèg ki ret nan kay sa non. La mwen sanble tenis wouj t ap bon. Ah, m bliye non non. Bon, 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 bon. M vini kanmenm, bon, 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 bon. The fuck? Kisa sa? Shit, man. Mwen bay sa pou patnè a, man. Sa m toujou wè a grenn beki a. Yeah. Sa m pa kontwole, m pa kontwole nan ki pye misye. Andikape a, man. Shit. Sa m ap fè? M pa kwè lè w deside non, lè m pa fè sa. Ou konn sa m ap fè? M fè sa mwen. M ap kòmanse kanmenm. Paske misye la, bro. Sa bon la, sa bon. Misye la, misye la retounen. Epi sa bezwen, m ap pran. Sa gen la patizan? M anfòm wi, ou menm? A ba ou menm. A, tout bagay anfòm wi. Ti gen di la, wè bwa sa ou, bwa sa la. Sa gen? Gen moun avè w? Non, pa gen moun. Pa pote yo byen, pa pote. Ah, non, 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 ret la, monchè, ret la, monchè. Ya. Sa k ap fèt, men? Sa m ap lage w. Kòm mwen, pa konn a ki pye w bay. Pa konn si sa dwat, pye goch, Ya, e, pye dwat, pye dwat m gen, men. Gade, si goch ou dwat, mwen pa nan gade mwen menm. Sa, oh, sa k pase menm? Kòman w fè genyen de grenn dwat tennis? Se yon bagay y ap ba bwat lakay la menm. Ok, men, men, konbyen bwas li ye? Konbyen? Sa gen, sa gen. Ah, mete m alèz, monchè. M ap peye sa, di m byen. Di m konbyen w ap bay yo. Yo, mwen menm, mwen pa nan mouye bagay sa yo. M ka jere w. Di m sa w gen. Ou pa ka jere m, ou pa ka mete w. Just di m konbyen w ap ban mwen epi. Ah, bon, di m ka, gen lòt moun ka ban m, monchè. Ah, ki kote? Gen lòt, gen nèg konn wè, pa konn ki menm pye, yo ka pa menm pye a. Ok. So, di m konbyen, di m konbyen pou m bay. W ap ban m 60 dola. Oh, ah, monchè, 60 dola? Yeah. Pa fè sa, monchè. Oh, gade, tantan moun la. So, èske w ap bay li pou 30 dola? Hein? W ap bay li pou 30 dola? Ti mete mwatye, mesye. Hein? Se ban m half and half. Non, monchè. Si w ap bay li pou 30 dola, pa gen pwoblèm. Si w pa bay li tou, men. Ok. Ban m kòb ou a, ok. M pa konn gen change pou m gade mwen. Kòb misye gen, mesye. Ah. Oh. E, kote w abite la? Kote? Nan 6 la, m ka pot monnen an pou ou, monchè. E, ok, kòm se, oh, ya, ok. W ap vire dèyè a, epi m ap tann ou la, w ap retounen bak. E nan pa nan apatman 6 la, ou ye? Ya, nan 6 la. Epi, ok, pa gen pwoblèm, frè. Pa gen pwoblèm, non. Mèsi, ok. Pa gen pwoblèm. Ok, ok, m ap tann ou, men. Ya. Ok. Shit. Men, ki pa di m te gen nèg k ap pote sak mwen an? Shit, misye bon sou mwen, misye. Damn. Anlè. Shit, kòman moun apatman fè yo konsa menm? Pou nèg la pot tenis sou kèt, misye, sa pa vin nan lide menm non menn. Nèg la te di m l ap pot tenis ak mwen epi misye pot tenis, misye vin vann mwen tenis la misye. Gade tenten mesye. Misye pran tenis la, misye vin vann mwen tenis la ankò, mesye. Tonnè boule m, depi m kwaze l, m ap fout foure pye anba ke l. M ap fout foure pye anba ke l, twòp vòlè misye. Misye pase, misye jwenn yo kite tenis la ak mwen. Tout lè pòt la t ap frape a, e te tenis la te pot pou mwen, misye vin. M ap jwenn avè l. M ap jwenn avè l.